Salut, salut tout moun, se Kimi, jodi a m back avèk yon nouvo videyo pou nou. So videyo jodi a guys, m pote, se videyo jodi a se de konsèy nou pral pale. So jan nou konnen deja, depi m ap fè jan de videyo sa yo, swa ke m ekri yo nan fèy kaye, oubyen m mete l nan telefòn nan. Paske se pa yon sèl mwen fè, mwen fè plizyè videyo pou jis pou m kapab bliye de kisa m pral pale, ok? So videyo jodi a guys, se, nan pral pale, m pral ba nou 8 fason pou konnen si yon nèg renmen w tout bon. So, make sure ke nou pral tande tout sa m ap di nou la, and then pou nou aplike l tou, si tout fwa nou vle, it's up to you guys. So, avan ke m antre nan videyo a, jan ke m abitye di l la, si tout fwa se sa deja w vin gade videyo sa, m ap di w welcome back to my channel. Si tout fwa w fenk join la, m ap di w welcome to my channel, welcome to Team Kimi. So, ann antre nan videyo a. Ok guys, so jan mwen di nou an, m back, so ann kòmanse. Mwen, jan mwen di nou an, videyo jodi a se 8 fason pou konnen ke si yon nèg renmen w tout bon. Tout bon, really, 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 if this boy really loves you. Ok, ok. Ok guys, premye a se ke gason sa l ap pran swen w. Nimewo 1 an se ke gason an l ap pran swen w. L ap pran swen w nan ki sans? Ban m ba nou yon ti egzanp. E, menm ke m konnen de nos jours, gen anpil, kòman moun yo konn di a? Gen anpil moun ki di konsa ke e pa manman fi a, e pa papa fi a, bagay sa yo, yo jis ap di, gen de moun kòmsi lè yo avèk yon fi, yo, kòmsi y ap pran manman papa yo. But se pa ditou sa. Si w avèk yon moun pou fè kè moun nan kontan. E l ap pran swen, l ap pran swen, I mean. E lè moun nan soti, lè moun nan soti nan lari a, sa ka rive li wè yon bagay ki ap fè w byen, se l achte l pou ou. Paske gason gentan konnen, gen gason ki konnen ke fi a l renmen ti kado. Achte ti krèm pou ou, pote ti gato, lè l sot travay, bagay sa yo. You know, ou pa bezwen tann, moun nan p ap tann ke w ap mande l, ok, l ap take care of you, you know, l ap take care of. So, dezyèm nan se, l ap toujou prè pou li ede w. Li p ap tann ke w ap pede plenyen, baby, I need this, baby, I need money to do this, baby, I need money to do my nails. So, li p ap tann pou w di bagay sa yo. L ap gentan konnen ke sa se dwa l. Menm ke ou pa moun nan pou sa yo, non, but sa fè pati de relasyon an, you know, sa kenbe relasyon an sante. Ok, sa fè pati de relasyon. Sa se dezyèm nan, sa m te di nan dezyèm nan se l ap toujou prè pou li ede w. Twazyèm nan se lè ou ap gade li dwat nan zye. Oh my gosh. My goodness. Ok, se menm jan avèk fi a. Kòmsi depi ou wè fi a amoureux, bay, amoureuse, bagay sa yo. Depi gason ap gade nan zye, ou p ap vrèman ka fikse l. Ou mèt tou wè l ap ba yon ti zye damou, oubyen l ap fè ti jès, bagay sa yo. Ok, se menm jan pou gason tou. Depi gason damou, w ap gentan wè sa. Lè w menm bezwen pale, menm ekspresyon vizaj li ap di w tou, tou. Ok, li gon jan l ap gade w, l ap souri. Ok, sa se twazyèm nan, guys. Katriyèm nan se lè li ap eksplike w bagay ki pèsonèl avèk li menm. Nou tout konnen ke gason se gason vrèman pèsonèl. Menm jan gen de fi, gen de bagay li pa, menm si se fi parèy ou, best friend, bagay sa yo, gen bagay li p ap janm eksplike w, l ap rete pèsonèl a li menm. Se de menm pou gason tou. Gason vrèman fème. Kòmsi, si w wè yon gason di yon bagay ki depase l, yon bagay ki vrèman pèsonèl a li menm, ki bagay, ou wè l di w sa, se ke mwen konnen ke gason sa li konsidere w. Oubyen tou, gason sa li renmen w tout bon vre pou l ka pataje sekrè sa avèk ou. Ok, senkyèm nan se l ap fè w priyorite. Sorry. M te pale rapid, m pale, ok, let me take my time. Ok, senkyèm nan se ke l ap fè w priyorite li. Sa m vle di pa sa, pa la, lè m di l ap fè priyorite, l ap fè w vin priyorite l la, li te mèt te okipe, w ap janm manke ti mesaj bagay sa yo, bae, did you eat, bae, what you doing, bae, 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 bae. W ap manke ti bagay sa yo, l ap fè w vin priyorite li, ok? Nan tout sans. Whatever si li t avèk best friend, whatever si li t avèk bro li, jan moun yo gason konn rele gason parèy yo a, l ap toujou ba w tan l paske w ap priyorite l. Ok, ann nou pati pou sizyèm nan. Videyo sa p ap long non, ok? Li p ap long paske se sèlman, m di nou se 8 sèlman. M ap tou nimewote yo pou nou. Senkyèm nan, sizyèm nan se l ap fè de sakrifis pou ou. Bon, sa mwen vle di nou ke l ap fè de sakrifis pou ou a, ban m pran egzanp, paske fòk nou bay sa valè tou, medam yo. Egzanp, ou gen yon pwoblèm, ban m pran sa ki pi minim, bay sa. Ok, ban m pran egzanp ke ou gen pwoblèm pou ou ale e pou peye lekòl ou. And then tout sa w fè, sa ka rive manman w pa gen kòb la pou l peye mwa lekòl la, si mwa lekòl la gentan rive bay sa yo, li pa gen kòb la pou l peye l, and then ou menm ou pa gen lòt mwayen pou ta peye lekòl la. And then li menm sa ka rive, ti kòb la, e kòb pou l te ka fè, fè semèn lekòl li, oubyen ti kòb la se, ou te gentan gen lòt bidjè, bagay sa yo, and then li fè sakrifis la pou ou, sa ka rive l ba w kòb la, oubyen l fè yon lòt sakrifis pou ou, oubyen l prete kòb la. Menm ke l p ap janm di w sa, se gen gason, menm ki fè sakrifis pou ou, p ap janm di w sa. Sa ka rive l prete kòb la nan men yon zanmi, and then li ba ou l. Fòk ke nou gade sa gwo. Paske gen de fwa mesye konn fè sakrifis, but nou tèlman, kòman yo di mo sa ankò? Kòman? E pa, m p ap vrèman di engrat la, non. Nou tèlman malagradesi, non. Nou p ap wè, nou p ap wè sa moun nan ap fè pou nou. So, fòk nou konsyan, fòk nou bay sa, fòk nou bay mesye valè nan sans sa. Ok, se sèlman si w wè moun sa, lè w fache avè l, ou wè l koube li, oh my God, this is your man. Menm ke m konnen gen anpil blofè deyò a, wi. Men li difisil pou wè ke ou fache ak yon gason, ki se te ou menm ki te fè l, oubyen ki se li menm ki te fè w, ou wè moun sa li koube l, ou wè l ap mande w padon, ou wè li tou prèt, e li menm li toujou prèt pou l fè sakrifis pou relasyon an. You should keep this man. This is your man, ok? This is your man. Jan mwen di nou an, guys, paske gason li, gen de gason kòmsi lè yo nan relasyon avè yo, kòmsi nan sans, m pa konnen si nan sans de ego, kòmsi moun ap montre w kòmsi li pi siperyè pase ou menm, bagay sa yo, li p ap mande w padon, whatever sa w fè a, it's up to you, bagay sa yo. But depi w wè ke ou nan relasyon ak moun nan, kit se ou menm ki te fè l fache, kit se pa t ou menm ki te fè l fache, ou wè moun sa li tou prè pou mande w padon, ou wè moun sa sipliye w, moun sa se li menm k ap, l ap goumen pou relasyon an, ou mèt kenbe moun sa. Paske ou mèt konnen ke moun sa, li renmen w. Ok, uityèm nan se ke ou wè pou nenpòt bagay, pou nenpòt bagay la ou wè moun sa ap kriye. Oh my God. Ok, m pa konnen si, m pa konnen si m renmen lè gason ap kriye non. But depi w wè ke w avèk yon gason, ou wè gason sa, ou wè w fache avè l, bagay sa, ou wè moun sa ap kriye, sa vle di ke moun nan fèb non. Sa vle di ke, pou mwen menm, m vle, sa vle di ke se ke moun nan wè ke li renmen w nan yon pwen ke li pa t janm renmen okenn lòt moun. Se sa m panse li ta sipoze, e sa m panse li ye an jeneral. Depi w wè gason ap kriye pou ou, ou wè nenpòt bagay ou fè, ou wè kòmsi la li pa, li jis se kriye l ap kriye, l pa ba w kou, pa fè yon lòt, li pa rele sou ou, se kriye l kriye. Yo. That's your man. That's your man. That should be your husband. And period. So mwen pa fin renmen lè gason ap kriye a non. Kòmsi defwa sa montre m ke w weak. Menm ke defwa kòmsi ou konnen se fi nou ye, kòmsi ou gason ou vle, e pou montre m ke se gason ou ye, but gen lè pafwa tou, lè ou vle wè kòmsi sansiblite moun, wè moun ap kriye, bagay sa. Babe, please, you know I love you. I don't wanna lose you. You're the love of my life. You mean the world to me, you know? Ok guys, sa mete, e la mete fen avèk videyo, paske, e si nou ta renmen plis videyo sa, m ap vini ak plis pou nou. But m panse ke m gen yon 2 oubyen yon 3 videyo m ap vini avèk, e apeprè de, m pa konnen, m pa kwè, e pa sou menm bagay la l ap ye non, e pa sou menm, e pa de sa, but se yon lòt de bagay, e pa, what, sa m ap di konsa? Ok, se pa de sa l ap pale, but se de menm konsèy l ap ye. M panse m ap vini al nan semèn sa ankò. M panse, m ap vini ak ti videyo flou, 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 flou. But pa fè mal non, ok? Si nou te renmen videyo sa, bay videyo a yon like, epi pataje videyo a avèk yon zanmi nou. Envite yon zanmi nou pou vin abòne sou chanèl sa, paske pral gen anpil, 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 anpil bagay. Ok? Ok, ok. Se jan m te di nou an, si nou fè anpil chanèl, di welcome to my channel. Sòt konn non m, mwen menm, si w pa konn non m, m rele Kimberly. But, all my friends, you know, tout moun rele m Kimi, paske mwen, m pi renmen non sa tou, ok? M plis renmen non Kimi an, sa vin koz ke gen anpil moun ki vin rele m Kimi, even my mom call me Kimi, so m prefere Kimi an, se sa fè nou wè ke channel la se rele Kimi, but bon non mwen se Kimberly. And then nickname mwen se Kimi. So, n ap wè nan lòt video guys. Jan mwen te di nou an, m renmen nou anpil. Pa bliye, m manke di bagay sa. Pa bliye, m renmen nou anpil. Bye.